Ou ka poze tèt ou kesyon, w ap mande poukisa m nève konsa, poukisa m fache, poukisa m eksite konsa. M nève anpil, m fache anpil, m vekse anpil. Ou konn pou ki rezon? Paske m pa Bondye. M bouke. M bouke wè vakabon devan zye m anndan legliz. M bouke wè sanzave. M p ap bay kochon an ti non gate. M ap rele l kochon. M bouke. Medam, mesye, ankò yon fwa, legliz sibi pa enpostè, pa mafya, pa visye, pa vòlè. Moun k ap pran pòz yo se pastè, moun k ap di yo se pastè, moun k ap di y ap sèvi Bondye, moun k ap bay moun manti sou non Bondye. Moun ki pran legliz, pastè kòm pwofesyon pou yo fè lajan. Ou gen kont pou rann a Bondye. Pastè Billy, m tande w mete pastè devan non w. Apati de jodi a, retire sa nan bouch ou. Ou se Billy, vakabon. Medam, mesye, non pa m, vrèman non m se Billy. Men, se sinyati mwen, se last name mwen ki Bouli, ki Billy, ki Billy. Misye rele Billy, m byen kwè ke se prenon li ki Billy. Paske pa gen okenn rapò antre Billy Mix e mesye sa a, sanzave sa yo di, ki di li se pastè ki rele Pastè Billy a. Lè m te fèk ap kòmanse ap wè imaj sa yo, m te kòmanse ap poze tèt mwen kesyon, èske se pa montaj? Èske se pa yo bezwen jete diskredi sou pastè yo? Èske se pa... Men, lè w ap wè reyalite dè choz, reyalite dè fè, ou pa gen montaj. Misye se yon vakabon. Misye panse ke l te ka bay moun manti. Men ou ka twonpe m. Ou ka twonpe lòt moun. Ou pa ka twonpe Bondye. Bondye ba w kòd long. Men l ap kenbe w e lè l kenbe w w ap peye sa. Make sa m di a jodi a la, Billy Mix pa janm pale pou granmesi. Nèg sa yo rele Billy a detwi tout yon jenerasyon de pastè. Kounya la pou nèg al fè pastè kounya, w ap poze tèt ou anpil kesyon. Èske m ka antre nan domèn sa a? An depi de tout sa lòt pastè ap fè, men yon vakabon vin ajoute lòt bagay ki pi mal ke sa ankò. W ap wè videyo pònografik yon pastè. Yon nèg ki di l se pastè. Yon nèg ki anndan legliz. K ap preche moun, k ap danse, k ap jwaye. Men pa konsekan, m gen anpil respè pou anpil pastè m konnen ki serye, ki vrèman se vokasyon yo pou yo te pastè. Dimanch, m te al legliz kote ke youn nan vrè pastè ke m konnen, paske se pa fasil m fè moun konfyans, men m fè anpil kredi, ki t ap preche, se te pastè Robens Chéry. Misye se yon jèn gason, e pastè Robens, byen ke ki fèk parèt nan mond evanjelik la, nan domèn pastoral, e se yon nèg, m twouve ke l ta twò bonè tou pou m ta fè l konfyans, men m bay anpil kredi. Misye t ap pale de leadership. Kote ke m t ap reflechi pandan misye ap pale pou m te vin fè yon emisyon sou leadership tou. Misye fè konprann ke gen anpil bagay li pa ka fè antanke pastè. Gen anpil bagay yon moun ki di w ap sèvi Bondye, ou se kretyen, ou pa ka fè antanke kretyen. Misye fè konprann ke li pa ka gen de fanm. Li pa ka gen de madanm, li pa ka gen de fi. Ki se yon reyalite. Ou pa ka anndan legliz, ou di w se kretyen, ou di se pastè, pou w gen de fi. Ou pa ka fè yo ankò. Ou pa ka anndan legliz pou w di m w ap file madanm lòt moun oubyen mennaj lòt moun oubyen lòt fidèl anndan legliz la pandan ke w gen madanm. Mwen menm pèsonèlman m viktim de sa anndan legliz. M pap chita sou sa. Men on nèg ki vin nan maryaj mwen, li konnen byen ke sa se madanm frè Ricardo pou l ap veye lè w pa la. Nan nwit pou l ap tèks madanm ou. M pap chita sou sa. Paske m pa kwè nan sa. Paske moun sa yo se satan ki danse nan tèt yo. Oubyen plas yo pa la anndan legliz. Gen de kote w rive, gen de sansasyon w santi ou wè ki pap mache dans la droiture. Nan fason ke Bib la mande pou w mache, ou mete ajenou atè, ou priye. Priye sou sa, Bondye ap ede w. Ebyen, Pastè Billy detwi legliz oubyen ajan du dyab sa a ki rele Billy a, li vin pou l detwi legliz. Gen nèg k al legliz, imedyatman w al legliz, w al lekòl pou w aprann yon bagay, li otomatikman se metye w. Gen nèg k al aprann pastè jis pou yo fè kòb. Gen nèg ki aprann pastè paske se Bondye ki rele yo. Men nan ide pou moun pastè lontan, fòk se vokasyon. Fòk se apèl ke Bondye fè a ou menm. Kounye a, nenpòt nèg ki pastè, nenpòt nèg ka pastè. Nenpòt nèg ka leve jodi a, li pran yon bib, li anfèmen yon chanm kay nan yon mòl, epi li di li se pastè. Men fidèl yo, ouvè je nou.